Sa e fanm kalòt la wi. Fanm ki te plen m a kalòt la. Fanm ki te bat ou byen bat la. Oh Jezi. Se li menm. Non. G-Max pa ka fè m yon bagay konsa. Maryaj wi Jennifer. Maryaj manman, maryaj. Gade G-Max pa m nan. Imajine w, ou te pran w mal. Ou te di konsa, se vle m pa t vle wè papa m. Ki fè m te vin pale w de vye fanm sa. G-Max pa divòse avè m non Jennifer. Ebyen sa pou di w. Ebyen manmi cheri. Maryaj wi m wè la. Ou pran yon divòs pa defo cheri. M ap mande si pa gen yon lòt moun ki kapab opoze maryaj la apremidi a. Ok. Pa gen pèsòn. Kòman bagay sa rive? Kòman Brens mouri an madam? Pitit gason m nan. Tanpri ede m Soraya. Madan depite. Se Bondye ki voye w la pou mwen. Oh, gade nan kisa madan depite a tonbe. Jennifer pitit fi m. M vrèman mande w padon pou tout kòb ou yo m te konn manje a pitit fi m. M vrèman regrèt tanpri. M regrèt. Kòb mwen yo Jennifer. Se kòb sa yo te konn vòlè pou pote ba madam nan. Sa cho pou twazyèm midi. Mon pote! Yon ti vòlè isi an. Mon pote! Hey, kanpe! Vwazen se sa w fè m kraze! Vwazen se sa w fè m kraze!